madanm mwen. Mezanmi! Men, Chita, chita. Mwen vle di bonswa. Mezanmi, sa k te pase menm? M soti vin jwenn li anndan an, tou rèd. Lè m manyen l tou rèd. Mezanmi! Oh, oh, oh! M pa konn sa m pral fè. Li pa te malad? Li pa te malad? Pa t gen. Merd! Oh, oh, oh! Gade yon lapenn, gade yon lapenn, gade yon lapenn, gade yon lapenn, gade yon lapenn. Gade, gade, gade. Mezanmi! Gade. Oh. Gade, dous. Meni. Oh, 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 Jezi! Mezanmi, mezanmi! Oh, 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 Jezi! Pa konn sa pou m fè. M ap rele anbilans. E gason ye, gason ye, pa kriye, pa kriye. Sa fè mal, m pa ka kenbe tou non. Se gason ye. Muerta mi señora. Oh, oh. Estoy en el departamento 11. Mezanmi. 486. M pa ka kenbe, m pa ka kenbe tou. Sa yo di w, sa yo di w, y ap vini. M pa jwenn menm, sa ban m pwoblèm anpil menn. Sa kote w ye menm, kòmsi zanmi w ye menm. E ti nèg ki t avè w la, pale m de li non. Mwen di w depi lè w sonje a. Men sa ti nèg sa ye pou ou? Bon, misye di m si l te ka e kouzen w m tande. Bon, si se kouzen w ye, poukisa w pa fè m jwenn li menm? Ebyen, jiskaprezan mwen gen pou m chèche misye, paske mwen menm m la misye te ban mwen nimewo, malgre m te ba l yon nimewo pa ko te konn itilize. Ou konprann? Jis lè m ap rele misye tou, m vin pa jwenn misye. Ou konprann sa m vle di w? Aprè m bay misye nimewo a, m di l rele, èske l ka rele sou li konsa, m pa konnen. Misye tou di m li pa ka jwenn li. Aprè misye nimewo pa l la, m eseye rele misye, li te di m kòl pa bon, m pa konn kòman sa ye. Nenpòt lè w ta jwenn misye menn, m rete nan 40 menn, w a tcheke m menn, pou mennen misye pou mwen menn. Ebyen pa gen pwoblèm, men tou senpleman ou konnen menn, se ou ki koz tout bagay sa yo. Non m pa koz li. M pa koz paske se. Paske papa w te konn pale w, m pa wè pou ki rezon ou fè yon bagay ki dwòl. Men misye. Misye te konn esplike m, misye esplike m. Men misye t ap bay tèt li pwoblèm men. Paske li wè yon bagay e m te mande pou l fè m konprann li aprè li vin esplike m kisa k sou mwen, se pa yon bagay ki mal li ye. M pa wè poukwa te al tiye tèt li pou sa. Men m pa konn kòman w santi w menm la w ap viv avèk yon papa ki tèlman zanmi w tout kote w prale li toujou ansanm avè w. Fò m jwenn jistis li men. Swa se te dyab la pou m kite pou m kite l men espri a pou m kite pou m kite l. Youn ou lòt paske w ap fè sa w panse k ap pi bon pou ou. Ou konprann sa m vle di w? Paske mwen fò m di w byen avan e papa lè espri sa te sou ou petèt m pa konnen ki te fè l met men nan. M pa ka soti ak men l pou m pè espri non. Bon, pa gen pwoblèm, m ale. Mwen sonje men nèg la ban mwen la li di m l ale la. Konsa pou moun t ap sèvi nan dyab, tèt chaje. Lè annik disparèt nan lame menm li pa ka menm pa menm. Tèt chaje. Misye manke al apwent mwen. Mesye, yon pitit mesye konsa koz lanmò papa l, poutèt bagay vye dyab, bagay mistik. Ah monchè, bagay yo rèd. Alè poutèt degouden yon bagay sa wi ki fè ou rele menm arive fè yon bagay konsa. Hein, ou wè nan vi sa k gen kounya mesye, kòb ap fè jèn gason fè nenpòt vye tenten, ou konprann pou papa yo. Al renmen avèk vye tenten, vye bagay barak nan bwa ou pa konn kote w soti vye lisifè. Kounya la, pou malere a pèdi bon bon zanmi l menn, bon zanmi l. Konn bagay la fè m mal lè misye vin di m ke papa a se pèdi l pèdi vre. Ou konprann li pann tèt li. Sa fè m mal. Bon vye nèg menn. Bon vye gason. Pè Emil, oh bon bagay menn. P ap janm jwenn yon zanmi tankou Pè Emil mesye. Ou pa bezwen pè piti. Misye ap jwenn jistis li kanmenm. Kiyès k ap pale avè m nan? Non, ou p ap ka wè l. Ti nèg sa m pè l wi. Kounye a pa m tande yon espri k ap pale avè m. M ale. Kòman sa ye menm? Nou la nou poze dousman trankil menn. E ou menm kijan sa ye pou ou? Sa w konnen nèg la nan peyi a n ap met may pa gen fè nou laba. Se sa menm. Kijan mouvman travay yo ye pou ou? Sa w konnen nèg la ap travay ap brase timidman e pou ou menm kòman sa ye menm? Kòman w ap bouje menm? Monchè bagay yo pa tèlman yès pou mwen menm frè m. Kounye a m kapab di w sou jant nèg ak woule la frè m. Monchè e nan semèn pase yo la se tonton Samyèl la ki te konn voye bagay pou li menn. Te konn jere nou men kounye a nan moman kounye a li pa voye men li di tonton ap vini. E vle di li gen pou li rantre nan jou yo la, li di li gen pou li voye m al chèche l pou li nan èpòt. Alò m pa konnen. N ap swiv pou nou wè men si li te vini vrèman m konnen bagay yo t ap bon pou nou. Monchè sa enpòtan menn. Men misye pa pale w nan ki dat misye gen pou li ka rantre la menn. Bon, li di li gen pou li rantre nan jou yo la menn. Monchè m swete sa t ap yes. Si te vini menn sa t ap enpòtan anpil papa. M t ap kontan pou ou menn paske bagay yo pa tèlman yes menn. Monchè si misye vini menm mwen menm m ap kontan paske Samyèl ap jere nou tou menn. Paske ou konnen. Bagay yo pa bon nan men nou. Tanzantan se tonton Samyèl la k toujou fè efò avè l frè m. Chak tan li voye pou li, Epi Samuel menm jere nou. Ok, ok, ok. Men nan moman sa paske li pa voye frè m bay yo vin fè w. Men m kwè ke l ap vini la nan jou la. Kon li vini la tout bagay ap nòmal frè m. Sa enpòtan, sa enpòtan. Tonton Samuel la te vini men li ta vrèman enpòtan. Mesye sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa k gen? Yo, sa k gen la patnè? Kòman sa ye la poze men. Bro, men m vin chache w la wi men. E vre baz. Men nou konnen, m te di tonton m ap vini men eskize w men. Yeah, yeah, yeah. Ah, tonton m rele men, men m poko ka pral chache men. M pap ka chache misye men m gentan rele di m ap voye al pran l. Paske ou konnen li rekonèt ou. Kounye a men pou al pran nan èpòt la pou mwen men. Silvouplè men. Li gentan vini? Monchè misye gentan nan èpòt la la men. Se vre? Pa ka soti silvouplè men. Al chache pou mwen men. Ah non e bon. Kounye a n ap fè sa menm. Kounye a la menm, paske misye gentan Men kounye a la m sot ap pale ak patnè a la menm. Lè vin la gentan pale menm. Mwen avè misye n ap kontinye ale ou menm. Al chache pou mwen menm pou mennen lakay la pou mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non menm. Lè vini ou va lakay la, kite lakay la mwen m ap vini. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm brother. M ale, m ap vini. Yeah man, di m non, sa k gen menm men, sa k regle menm. Ah men tonton m pap vini la men. Ou konnen bagay yo, m ap sòti men. Ok. Ou konnen misye, se sèl li k jere m menm nan moman. Nou pa gen anyen menm nan baz men. Kounye a n ap bat pou nou wè kòman nou ka jere sa menm paske si misye vini n ap gen kòb. E misye gentan di l ap pote yon telefòn pou mwen menm. Sa pa enpòtan menm, sa enpòtan, sa enpòtan. Ok, ok, kolòn, pa gen pwoblèm. Bèl poze gran respè. Sa m ap fè la? Sa menm pa rele zanmi m lan. Banm wè si m rele jis sa l pral di m la non. Bagay yo pa bon mwen menm la non. Alo cheri. Wi kòkòt. M pa janm wè w. M bezwen m fè yon ti pale avè w. Bagay yo pa bon menm pou mwen la pitit. M dwe kay pitit. M pa konn sa m ta fè. Wi m gon mesye la m prete yon kòb nan men l m bezwen remèt li kòb lan. M bezwen wè w wi pou n fè yon ti pale cheri. Ebyen ok cheri m pral kote w kounya bebe. M pral pran kle m. Mèsi boss la. Boss la, chita. Ok. Mèsi patnè. Boss la, Samuel pa la, li te fè yon soti, li te di l ap vini, se sa k fè l te voye m al chèche w. Alò, mèt poze w nan kay la, ou konnen Samuel pa gen madanm nan kay la, poze w la, epi mwen menm m fè yon soti, l ap vini. Wi, Samuel te di m sa, paske li te di m li gen yon bagay li pral chèche, e se sa k fè li te voye w dèyè m. Antouka, pa gen pwoblèm, m ap tann ou, epi m ap tann misye tou, paske m bezwen w chèche misye, epi fò w retounen avè li, paske m ap bezwen w. Fò m sèvi ansanm avè w. Ebyen ok bòs la, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm bòs mwen, m ap vini. Anfòm, anfòm. Ya bòs mwen. E finalman la, ban m wè sa kòman kay la ye. M pa konn si Samuel mennen zanmi nan kay la, men m wè bagay yo pa twò mal pase sa non. Bagay yo toujou bon bagay. Misye genlè pa nan vagabon non. Se sa k fè m renmen misye. Bon, m pote yon telefòn pou misye lè l vini la pou m ba li l. Paske li te di m telefòn li gate. Oh, m fatige. Antouka, ban m tann Samuel vini. Lè l vini, sa k gen pou fèt la, n a fè l. Sa k gen. Tonton, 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 tonton. Samuel. Bonswa tonton, kòman ou ye? Pitit gason m. Tonton, di m non, di m non, tonton. Sa k ap fèt? An nou chita, an nou chita paske m fatige. Anpil. Kòman sa ye menm? Sa k regle papa? Ah, tonton, ou konnen kòman bagay yo ye bò isi a. Ok. Ah, bagay yo pa bon pou nou. Anplis, telefòn mwen te vin gate, ou pa tande m. Di m non kòman matant mwen ye. Monchè, madanm mwen anfòm. E sa li voye salye w. Tonton byen bon anpil wi tonton, ou pa twò fre. Ou konnen, monchè n ap travay epi Bondye fè nou gras tou. Monchè, m ap ban m di w, ban m di w, pou m byen di w Samuel, m ap travay sou dosye w. Paske fwa pase m te voye kòb pou ou, m kwè w fè paspò a. M fè l tonton. Ya, kounye a m ap fil pou ou, epi imedyatman m fin fil pou ou, depi dosye w soti m ap kite. Ou konnen ou se yon pitit gason m renmen anpil. Wi, lè fin tou tonton m t ap vle di w sa, zanmi m nan se fò l pa tounen. Ok. E m voye l pran yon bagay pou mwen tou konnen m t ap prese. M pa t gentan fin pran bagay yo paske m te anvi wè w anpil tonton. Tonton, ban m pran malèt pou m met anndan tonton. Lè fin rantre tonton. Ya, epi tou men telefòn nan m te pote pou ou a, m te di w m t ap pote yon telefòn. Bon bagay. Mèsi tonton, mèsi anpil tonton. Mèsi anpil tonton. Mèsi se mo ou konnen. Nou pa byen pase kounye a, nou pa byen pase. Pa gen pwoblèm pyès, pa gen pwoblèm menm. Pa gen danje. Ya. Nou pa tounen wè chèche bagay la non. Monchè, e pa t fòt mwen non, se ke m pa t la ak pwoblèm travay mwen tou. Chak jou m kapab di w m leve m nan lari, se sa k fè ke m pa janm ka retounen. Ann kite sa men. Fò w tcheke misye lakay la paske l ap bezwen nou. E vre. Ou konnen tonton m vini menn. Ou konnen dyaspora sa yo, lè yo vini, yo fèk tonbe nan peyi a, men. Fò w chèche fanm ba yo, pou yo santi y ap viv, men. Sa vle di pou yo ka toujou sonje w, epi se konsa w ka jwenn kòb nan men yo, ou konnen. Men, mezanmi, moun yo, monchè, fò m chèche yon fi, men. Pou m wè kòman m ka jere misye. Misye pran telefòn pou mwen, papa. E vre? Oh, resan, men. Oh, men ou kwè l vin avè plizyè telefòn. On sèl la vin avè l? Sèl sa li vin avè l mwen, baz, mwen menm ki fè erè m pa t di l m gon zanmi, men. M kwè ke misye te di m konsa misye tounen. M kwè ke lè m rive, misye ap ban m yon bagay kanmenm, men pase bòs la, monchè, bòs la pa ka pa jere w. Misye ap jere w menm. Monchè, bon bagay wi, men. Bon bagay, papa. Resan wi, men. La, monchè, paske ou konnen lari yo pyeje, men, ti vòlè, men, bagay sa yo. Ah, manti wi, men. Pa vle m pèdi l, men. E kijan sa ye menm? Kijan ye lòt bò a menm? Li lakay la menm, men son fanm m ap chèche pou misye, men. E vre? Li pa janm konnen lè dyaspora sa yo fèk tonbe, men. Fò w ba yo fi pou yo santi y ap viv, mennen yo nan ti pisin, mennen yo kote pou y ap viv, pou yo viv ak fi, men. Ou konnen lè yo lòt bò a menm. Men si w gen lòt fanm, yo pa gen tan. E pa manti. Distrè w, men lè w fèk vini nan peyi a menm, ou konnen fò w ba yo fi, pou yo byen pase, pou yo santi y ap viv menm. E pa manti vrèman. Bon, sa n ap fè, n ap chache yon dam. Mon bèl dam ap vini la. Mon dam. M pral wè kòman m ka depoze de li la sou li la. Ti cheri, bonswa. Sa va. Kòman w ye? Anfòm. Avanse bò isit pou nou ka pale. Fon ti avanse. Men m pa kwè e ta yon bagay ki pa serye ou pral di m la non. Non, sa m ap di w la, li enpòtan e l bon. Ou kwè? Wi, se yon bagay serye paske m pa kwè m pral kanpe w sou wout ou pou m ta di w yon bagay ki mal. Non pa m se Samuel. E ou menm kòman w rele? Manman. Anchante Manman. Nan zòn nan ou abite? Mwen pi wo la wi. Mwen m rete pa lòt bò a la. Men mwen m vle vin dirèk avè w. Paske m pa nan pase kwochi nan kwochi, m vle vin dirèk avè w. Ou konnen kòman lavi isi a ye. M gen tonton m ki te lè men misye fenk ateri. Sa w vle di pa la? Misye fenk ateri, ou konnen lè dyaspora sa yo soti lòt bò, yo bezwen moun pou yo fè pran ti plezi yo, bagay sa yo, e misye t anpil pwoblèm, m di w, fò m di w, bòs. Jan m ak pwoblèm mwen la, m pa kwè ta bagay serye w ap pale. Ou sur ke l ka ede m? Serye depi wè m di w, depi wè m di w, bon ane sa sa m ye la, m kanpe nan lari a, depi maten m fè tout yad yo, pou m wè si m ta jwenn yon moun, e Bondye fè tankou se Bondye, m pa konnen si se Bondye k ap desann ki fè sa, ki fè m rankontre avè w la, e m kwè m sove. M delivre. Men kot tonton nan ye la? Li lakay li. Ou prè kounye a la pou m ta mennen w kote l? M pa gen pwoblèm non. Ebyen oke, ban m rele misye. Ban m rele misye tann mwen. M ta di sa. Talè wi. Ban m rele. Se pa misye pran fanm nan mesye, li chita la pou mwen. Kèt, e pa misye la avè fanm nan toujou mesye. Tout tan misye mete misye sere la mesye. Misye la avè fanm nan toujou, m panse l ale. Kèt men, sa m pral fè mesye? Alo tonton. Sa k ap fèt tonton? M anfòm. Ou konnen depi maten m soti m kite w lakay la e pa fòt non mwen non men ou konnen depi dyaspora yo tonbe men m ap fè èd la pou ou m gen yon ti piti pou ou la wi. Yo, m dakò men so ou konnen m pa ka fonksyone san yon girlfriend you know. Ah monchè, tonton konnen, ou konnen, bon kounye a se jou w ap joure m la, ou konnen m pa pale anglè. W ap vin pale anglè avè m la, kounye a sa m tande w ap di la. So ou konnen e pa fòt mwen, sa fè anpil tan m kite peyi you know, so. Enben m ap rive, m ap rive kounye a, m ap rive sou ou, m ap rive sou ou, tann mwen tonton, tann mwen, tann mwen alèz, m ap rive sou ou. Enben oke dakò se avèti m te bezwen konnen, tande m wi, m te bezwen konnen èske w leve deja paske w konnen depi nèg la vini, vin repoze l nan peyi a, fò w ka kite l dòmi bagay sa yo. Enben oke m ap rive sou ou tonton talè. Dakò m ap rive sou ou. Dakò tonton. M ale paske l lakay la. M ale la pou mwen. Dakò. M ale. Kèt, se pa misye a la avè fanm nan vre mesye, misye pa rele m. M ap gade byen m wè si misye prale nèt. Ah, se konsa ayisyen ye mesye, misye ale ak fanm nan, li pa, gade, li pa menm fè m konnen. M pa gen pwoblèm. Misye vini, misye vin konprann li gen lajan pou mwen, li pa kanpe sou mwen. Men, m pa gen pwoblèm avèk misye. M ap kwaze avè l. Kounye a, m avè misye zanmi an kanpe, sa misye fè m nan, m p ap tolere l. Paske misye ale kite m. Ale baz. Mèt antre wi. E la nou rete se la nou chita nou pral ou avanse pou chita. Mèt avanse, mèt chita la paske m pral mèt chita la m pral rele tonton. Dakò chita la. Tann mwen m ap vini.